Di malfwendeng nan konn sa k gen la m pran misye paske ou pa ka peye kay la. Lè yon fanm di mari l pa satisfè l sou kabann se pa vre. Lè yon fanm di mari l pa ba l lanmou se pa vre. Lè yon fanm di mari l pa disponib pou li se pa vre. Majorite dè fwa yo, 90 pousan yo, fanm k ap di sa, si w al gade, w ap wè se pou lajan li sòti avèk lòt nèg la. W ap wè se pou lajan li pran dezyèm nèg la, 90 pousan. 90 pousan. E m pral fè yon deklarasyon la sou tout pitit fi m ki vle tande m. Avan kounye a w twonpe yon gason pou w di l se pou lanmou, gade pou w wè si w stab deja ou menm. Pou w twonpe yon gason pou lanmou fò w te stab. Dabò w pa ka peye kay pou tèt ou. Dabò w pa ka al nan salon pou tèt ou. Dabò w pa ka bay tèt ou manje antanke fanm. Kounye a w pa ka pran yon lòt gason pou di mari w se pou lanmou, pou di mari w se pou ti peni, pou di mari w se paske l pa satisfè w sou kabann, pou di mari w non. Di mari w egzakteman se paske l pa ka peye kay la. Di malfwendeng nan konn sa k gen la m pran misye paske ou pa ka peye kay la.